Nou vle di bonjou e bonswa avèk tout fanatik Mo Info Plus yo. Ankò non nou se Henrio. Se toujou yon privilèj chak fwa nou gen opòtinite pou n vini devan platfòm sa a, pou n kanpe dèyè mikwo platfòm sa a, pou n kapab pataje dè enfòmasyon avèk ou. Platfòm lan ankò se Mo Info Plus e n ap di w ke si toutfwa ou poko konekte oubyen abòne avèk chanèl lan, n ap mande w pou w kapab fè sa le pli vit ke posib e n ap di w tou pa bliye pou w kapab abòne, pa bliye pou w pataje l avèk tout zanmi w tou afen ke yo menm tou yo kapab benefisye de tout sa ke n ap mete oubyen n ap poste oubyen n ap voye sou chanèl sa a. Ou toujou abòne afen ke kèlkeswa lè nou moute sou live pou kapab se premye moun ki jwenn alèt yo. Maten an, bagay ke n ap gen pou n pataje avèk ou, medam, mesye, se kesyon fòs onuzyèn an Ayiti oubyen fiti debakman de Nasyonzini an Ayiti. Nou vle di w yè ki sanse te 2 oktòb, kote ke Konsèy Sekirite Nasyonzini an te reyini, yo te reyini pou kote ke yo ta pral chèche yon sòt de apwouval oubyen yon vote yon rezolisyon ki ta pral apwouve oubyen pou yo te bay apwobasyon avèk yon fòs miltinasyonal pou al Ayiti. Nou menm ki konnen depi kèlke jou nou konnen peyi nou Ayiti l ap fè fas avèk yon enstabilite, yon ensekirite san parèy. Malgre anpil Ayisyen pa kontan ide pou gen yon fòs etranje pou blan al mete pye oubyen pou lame etranje al mete pye nan peyi an, men nou menm ki nan reyalite an nou kapab konprann bagay yo yo enpe depase limit. Nan moman ke n ap pale w lan, ensekirite an l ap vale tèren, bagay yo pa gen kontwòl, gouvènman pa gen kontwòl. Ebyen, depi yon bon bout tan, kesyon pou l'ONU ta voye yon fòs al Ayiti, se li ki t ap fè aktyalite. Yè, nou kapab di w ke fòs, oubyen Konsèy Sekirite Nasyonzini an te reyini yè, kote ke yo te rive vote yon rezolisyon ki prevwa pou voye yon fòs miltinasyonal ann Ayiti, kote ke fòs sa a l ap gen latèt li peyi Kenya. Nou menm ki konnen peyi Kenya se youn nan peyi afriken yo ki te toujou montre volonte l depi yon bout tan pou l te kapab pran alatèt yon misyon Nasyonzini ann Ayiti. Ebyen, medam, mesye, jan nou di w lan, se te yè kote ke Nasyonzini te reyini, ou an dotre tèm, nou kapab di Konsèy Sekirite a, Konsèy Sekirite a li menm ki gen 15 manm ladan l, yo te reyini, e konsa te gen 13 manm ladan l ki te di wi, yo vote yes, yo bay apwobasyon pou ke kapab gen yon fòs miltinasyonal ki debake nan peyi Dayiti. Nou kapab di w tou, nan vòt sa a, Larisi avèk Lachin, peyi sa yo te absan. Petèt yo kapab pa opoze avèk yon tèl ide, men an nou di w ke vu ke nou konnen Etazini, se li menm k ap pwomote bagay sa a, fòs Nasyonzini an pou al Ayiti, e nou konnen ke nan Larisi avèk Lachin, yo pa danse twòp kole avèk Etazini. Anpil fwa bagay ke Etazini sipòte yo, peyi sa yo gen tandans pou yo bòykote li. E konsa ke, medam, mesye, Lachin avèk Larisi, yo te fè ka dabsansyon yè, nan moman kote Konsèy Sekirite an, li t ap vote. Men lòt 13 manm ki te la yo, pa kont, yo menm yo te vote kote ke yo te di wi, yo dakò pou gen yon fòs, yon fòs miltinasyonal ki pou al Ayiti, yo te jije nesesè. Alò, medam, mesye, se yon dosye ke n ap swiv de prè e n ap rete enfòme afen ke nou menm tou nou kapab rete enfòme w de tout aktyalite, de tout sa k ap pase sou dosye sa. Ankò, non nou se Henrio, Mowo, e si toutfwa w poko abòne avèk chanèl Mowo Info Plus, n ap ankouraje w pou ke w al fè sa kounye an menm, abòne w avèk chanèl lan afin ke tout sa ke n ap voye sou chanèl la ou kapab resevwa yo, e answit pataje, pataje chanèl la avèk tout fanmi w, zanmi w, e answit pa bliye ba nou like lè w fin gade videyo yo, answit pa bliye fè kòmantè, li trè enpòtan pou w fè sa. E n ap di w tou lè w jwenn videyo yo mezanmi, pa sèlman just klik sou yo, men eseye pran tan pou gade videyo pou w ka tande sa nou met ladan yo oubyen ki detay ou ankò enfòmasyon ke nou pataje avèk yo. Ankò se te yon plezi pou nou te avèk ou nan moman sa. N ap di w ke nou renmen nou tout e pase yon bòn joune sou la pwoteksyon de notre Dieu. Bye bye a la pwochèn pou yon lòt videyo, pou yon lòt seyans de fòmasyon ou denfòmasyon. Bye bye.